Sa k pase tout Ayisyen? Lè sa bon, di li bon. Rayi chen an, di dan l blan. Men yon egzanp kòman nou fè 153 000 dola nan 2 stock jodi an avèk 2 powerful signal sistèm nan te bay vandredi jis rive jodi an ki Thursday, August 14. Vandredi, August 8, Super Financial Trader bay yon powerful signal nan NEGG. Nou achte 2000 share a 60 dola 50. Nan menm vandredi sa, Super Financial Trader bay yon powerful signal nan WLF. Epi nou achte 5000 share a 4 dola 68 paske weekly an chanje to green epi li di daily an pral chanje talè. Lendi, August 11, Super Financial Trader bay yon powerful signal nan NEGG epi nou rete ladan paske signal an powerful. Epi Super Financial Trader bay yon lòt powerful signal nan WULF, nou rete ladan paske signal an te powerful. Madi, Super Financial Trader rebay yon powerful signal ankò, nou rete ladan paske signal an te powerful. Epi mèkredi, Super Financial Trader bay yon lòt powerful signal ankò, nou rete ladan paske signal an te powerful. Jodi an ki Thursday, August 14, nou deside vann 2000 share nan NEGG, 128 dola, epi nou vann 5000 share nan WULF a 8 dola 30. Paske fò nou exercise risk management nou, paske kenenpòt stock ki moute li genyen pou l desann. Lè w aprann kòman pou trade financial market lan, epi ou gen yon powerful signal generator kou wè Hedge Trade and Super Financial Trader, ou vin gen yon chans pou wè opportunity lòt moun pa wè. Lè w aprann kòman pou itilize risk management ou, ou ka become profitable nan stock market lan. Stock market lan gen yon pakèt risk, li trè enpòtan pou w aprann kòman pou trade market lan. Hedge Trade University genyen klas ou ka pran pou 3 mwa pou master stock market lan, ou ka pran klas pou 4 mwa, ou ka pran klas pou 6 mwa, ou ka pran klas pou 9 mwa, ou ka pran klas pou 12 mwa, si w bezwen master tout financial market lan. Stock market lan plen risk ladan, li trè enpòtan pou w gen access avèk yon sistèm kou wè Super Financial Trader pou w konnen ki stock pou w achte, ki stock pou w vann, ki lè pou w rete nan stock lan, ki lè pou w soti. I believe in you. Let's do it.